misye ye? Freo. Vin kote m silvouplè. Chita. Bonswa. Ah, bonswa. Kòman w ye? Nou anfòm sista. Sa w fè la, w soti depi maten ou wè jan peyi sa a ye. M anmwey deja m gen pwoblèm. Ou soti depi maten m pa janm konn kote w ale. Si w wè m soti, ou deja konnen. Se demach pou bay lanmò a n ap regle. Ebyen w ta di m sa. Bon, ban m pale w brèf poukisa m rele w. Ou deja wè kijan m avè w ap viv nan kay la. Sa si manman nou pa t gen t achte l pou nou, m t ap toutouni. M pa t ap jwenn sa m te mete. Ou konnen nou pèdi manman nou? Nan ka sa. M poko wè lè monte, m poko wè lè desann, m pa konnen kisa nou fè. M pa wè kalkil, nou pa gen moun aletranje pou nou rele. Kijan nou pral fè antere manman nou? Men gen konbyen jou nan mòg? 3 jou nou poko menm wè lajan mòg la. Mwen depi talè a m kouche, m ap panse a matant Jàn. Ou sonje dam nan te vin fè vakans la? Sè manman m nan. Wi, m sonje yon moun konsa. Men m sonje lè l te vini e pa t mal, m tou ap panse, m di konsa, menm si nou pa gen telefòn, m sonje manman m te kite yon ti kanè kote gen non kèk fanmi yo k ap viv isit la. M t ap mande minit, m rele, m pa konnen si li te ka ede nou fè, men kanmenm m t ap di l sa. Men, ou gen nimewo a matant Jane? Wi. M sonje lè li t ap viv menm kote ansanm avè nou. Ou wè sa nèg yo fè menn? Ou wè piti a ou jan manmi misye fin nan baz? Se kraze baz pa manman. Sa n ap fè? Ou wè piti sa, m pral bay prensip. M pa ka montre misye teren an, epi kounye a se li k ap blow. Wè, m konnen li gen pou l vin la. Wè talè lè l vin la. Kòm tou si l gen pou l ba l respè, l ap ba sèl ou respè, men m pa kwè l ap kole sou mwen. Fò m pran tèt misye kanmenm baz. Sansann! Sansann chérie! Oui papi, j'arrive! Men mwen wi papi. Chita non chérie. N ap tann misye kòmandan. N ap tann li bòdè. Poze son tèt frèt, n ap jere misye kanmenm jan l ye a. Oh, ti mesye ak gen la. Oh, ak gen la. Wi, bòs. Kraze baz nou. E pa vre monchè, ou konnen kòman bagay yo ye menn. Monchè, kraze nou poze monchè. Yo mafya. Ak gen la menm. Prensip sa m te ba w. Ki prensip ye la? Banm di w yon bagay. Chita nan plas mwen. M ap chita wi. Depi tou menn anvan nou pale m pa konnen menn. Konnen w son bèl tifi depi w nan kay la m toujou santi m byen e m toujou trè veyatif sou bote w paske depi lè w tou piti m toujou ap veye sou lavi ou kòm yon bèl timoun. Fò w trè veyatif sou ti vakabon kankannè sa yo ki nan lari a k ap fimen tout jounen pou m pa wè w ta frekante youn nan yo vin nan kay mwen an la non. Wi pa. Men pa. Si m jwenn yon moun ap pale ansanm avè m deyò, èske m ka mennen l ba w? M pa gen pwoblèm pou w mennen yon moun ban m. W ap mennen yon moun pèsonaj, yon moun ki gen mwayen, men se pa ti vakabon sa yo m wè deyò a la. Men pa fò w pa di sa. Dèfwa, moun ou panse ki bon moun nan, epitou se li ki devye w. Men tou, moun ou wè ki mete pantalon a dèyè ki gen trese, ki gen cheve trese a, se li k vle fè yon bagay pou ou. Fò m byen di w se pa jan de moun sa yo m wè a la ou pral di a non. Se pa moun k ap fimen tout jounen ou pral wè moun sa pral fè yon bagay pou ou. Men pa m ka chanje l. Se vre, jan m wè w ye la, sa vle di jan m ap envensib pou ou la, m pa pral dakò pou vakabon vin fè vant ou ap monte la epi m pral fè yon lòt sakrifis. Li pa t yon move moun. Si w gen nimewo a, ou ka telefone l vre wi. Paske nou pa wè anyen e nou pa ka kite mò a nan men l. E de mwayen telefòn, fò fè de mwayen telefòn e fò fè sa rapid paske nou pap kite l fè 4 jou nan mò. Kounye a ou, sa ou gen pou fè, w ap ale, w al chache nimewo a kote l te ye, ou ka telefone, fè antèman fèt jedi si Dye ve. Ou mèt deplase, al chache nimewo telefòn nan, m ap tann ou. Dakò. Mesye fò nou mete m deyò wi. M di w yon bagay, ak kisa w te vin la? Aprann gen prensip pou tèt ou. Yo, resan, ban m di w, ou konn sa w gen pou fè pou mwen? Tande, m pral pale avè w frè m, silans. Tande, kòm se mwen ki te montre w teren an. Yo, ou konnen jan m lèd la, se konsa ke m ye frè m. E m garanti w sensèman, ou wè si w pa degaje w ban m ti kontwòl a ti bòs w ap travay ak li la. M ap kill tèt ou, m ap kriye w, e m ap kriye w tout fanm ou grenn pa grenn. Epi tou, leve non menm. Yo a monchè, pa reyaji konsa menn. Ou pa menm tann mwen pale w men shit. Yo, big la, man, ou panse m t ap janm trayi w, man? Sa pa enpòtan, non. Bon, ou menm ki M pral fè yon lòt sakrifis pou m pral envesti pou ou, pou w pi ta vakabon nan vant ou. Men pa, fò w pa met sa nan tèt ou. Se pa kesyon de pa mete sa nan tèt ou, m bezwen pou banm yon moun saj, yon moun ki vrèman pèsonaj ki gen mwayen, men se pa ti kankanmè sa yo m wè nan lari a. Ebyen pa pa gen pwoblèm. Kòm m t ap fè yon bagay dèyè a, ban m al fini. Pa gen pwoblèm cheri. Ebyen dakò pa. Ah janm wè bèl ti fiyanm nan ap pale la piga gen nan vakabon li gentan frekante mwen m pap tolere bagay sa fòm trè veyatif sou sa wi. M kite w menn, si w vle jere koukou w ap ka jere. Ah monchè, kite m fin pale avè w non. Sa m pral di avè w frè m. Shit, yo, sa w la ki rive la. Miche sistèm la wi menn. Vrèman kalkil la, bòs la m ap rele la wi menn. Pou m konnen sa k ap fèt menn. Paske vi an manje la menn, ou mèt tande asasen menn. Asasen pè san wi frè. Yo, enben sa n ap fè la menn. M ap tou al tcheke bòs la menn. Enben pa cho menn. M jwenn telefòn nan. Oh, ebyen, fè sa non. Fè nimewo a. Alo? Alo, tati? Bonjou, kòman w ye? Ah, m pa byen non, e pou ou? M pa pli mal, anfòm. Ah, m rele w la jis pou m ba w nouvèl wi, paske. Manman m mouri lopital la, nou mete l nan mòg. Manman m mouri lopital la, nou mete l nan mòg, nou pa t ka di w sa paske ou konnen nou pa gen telefòn. E kisa l te gen? Ah, yon senp ti tèt fè mal konsa wi. Kisa? Wi. E kisa nou pran pou fè? Pandan mwen ansanm avè frè m nan t ap pale, ou konnen nou prèske pa gen yon bon fanmi, ou konnen paran m te deja mouri, nou pa gen kòb, nou te panse met antèman jedi. Oh, pwoblèm wi. Men ou konnen m p ap ka vini nan lanmò a kounya non akoz de aktivite mwen genyen. Men m ap voye pou nou òganize sa nou gen pou nou òganize toujou. Aprè sa m ap vini nan fineray la. Ebyen ok dakò. Mèsi tati. Ebyen dakò. Dakò. Mezanmi, paran m kite m nan kay la pou kont mwen. M tankou s on zonbi, menm yon moun menm m pa jwenn pou m pale ansanm avè l. E sa se twòp atò. Se nou. Oh se nou cheri kòman w ye? Ou lage nèt. Di m sa w renmen nan mizik. Paske m pa janm tande w, ou pa janm ban m yon rimè. Se pa mwen, ou lage baz la pa M pa lage ou, m pa lage baz la cheri. Se pa kò m wi. Pa m pa vle kite m soti la deyò pou t al la. Ak gen la. Yo, m pase tcheke la wi menn pou nou rive kote bòs la. Bon konnen big la fistre monchè. N ap tcheke misye. N ap tcheke misye yon fwa wi menn. Pa cho. Papa m pa vle kite m soti la deyò pou t al la menm pitit. Tou kòm sa, gen mo di w ap soti toujou. Hey! Granmoun sa, menm lekòl la menm pa m pa vle kite m ale pou kont mwen. Li pou k al chèche m, li pou k al mennen m. Ah, toujou? Wi. Sa di granmoun sa poko janm wè si w gen laj, si w gen matirite pou soti pou rantre nan. Ou pa konn sa. Pwoblèm pitit. Y a des problèmes. E fò nou fè yon jan pou nou pran lari ankò wi. Fò n fè sa wi, paske l ap fè m byen. Se sèl mesye a k ap ban m pwoblèm konsa wi, ki fè m lage baz la. Ebyen fò n fè yon jan pou nou pran lari wi, kilè n ap fè yon soti la? Bon m pa konnen non, se ou ki di m men ki jou epi tou nou pwograme pou n soti epi tou pou n fè wout la ansanm. Anyen pa gen pwoblèm, kòm m te deja t ap soti, m ap rele w pou m di w ki jou n ap fè yon ti soti paske fò nou pale, nou fè twòp tan nou pa wè. Ebyen dakò sista, m kontan wè w wi. Mwen menm tou. Cheri, m pral mete w devan pou mwen. Dakò sista. Dakò cheri. kay se pou ou. Zanmi, granmoun sa wè sezi wè m atò, paske m pa ka tounen yon zonbi tout jounen pou m rete sèl anndan kay tout jounen menm deyò m pa ka soti. Sa k gen la bòs nou? Sa k ap fèt kolon? Sa k gen la bòs la? Kòman nou ye? E nou poze? Chita mesye, chita. Alèz nan nou ka chita. Mwen di m sa k cho non. Ah, bòs la, pou m pase tcheke la, paske w konnen dil la m te pase pou ou a menn. E pa mwen sèl ki te pase. M te gon lòt mafya ki te pase dil la ke men miche ap mete m cho. Pou miche panse ou gentan jere m. Men epoutan m poko gen anyen nan men m men miche ti ap tire m papa. E vre? Ya. E tout jan ye la. Se ou ki pou ta ban m chans la wi bòs mwen. Enben pa gen pwoblèm. Sa w fè, w ap annik vin ake misye. Epi pou m pale avè misye pou m konn sa n ap fè. M konte sou ou pou di m vin ak miche. Paske sèl ou ki ka delivre m. M pa gen pwoblèm, tout bagay ap jere. Depi kou wè miche w ap gentan wè pit satan. Tout bagay ap jere, ou mèt vin ak misye. Epi bòs mwen pa gen cho non. Mwen pa gen cho. Ebyen n ap pale. Mwen pa gen pwoblèm. Bòs la, jan men nèg yo tcheke w la genlè ka grav anpil wi. Fè m pa kache w ti. Men yo se yon dil m te regle ansanm avè nèg yo. Men nèg ki regle dil la avè nèg an lan. Genlè miche dwòl. Sa di m oblije di vin avè misye. Jis m jere bagay yo. Lè enpòtan jere konsa bòs la. Paske l enpòtan anpil. Men m ap fè tout bagay nòmal. Ebyen nòmalman menm. Paske pou sa ka kalme. Non men se sa wi. Li dakò. Ebyen ok. Bòs la m pap ka rete non paske jan bagay yo la dja banm lage wi. A men m ap ba w repons. Men bagay cho. Wa pa di m bagay yo fini. A men dakò. Dakò bòs la. Ou konnen. Ya. Ya. Mesye, kisa m ka fè menm? Mwen m ap tann misye vini, m jere tout bagay. Epi pou tout bagay poze, pa e mwen k bòs, se mwen ki mèt zòn nan, fò m jere tout bagay. Aki mwen pral pale la wi. Aki mwen pral pale.